Oh Jezi, gad mizè m. M leve m prepare ti pate a byen gou. Ti pate a vyann, tèlman kè m sere m pa ka manje. Sa pou m fè? M santi m about. Oh Jezi, e pa sa m te mande w. Oh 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 oh, e gwo koze, sa te ye, se pa ti bagay non. Bonjou. Bonjou bèl MT. Kòman w ye? Gad jan l bèl, gade. E pa ti bèl non pitit. Mèsi. Sa w vle m fè a, m pa janm wè w. Oh, mwen pa wè w? E mwen pa wè w. Men m la, m nan lari a, m ap frite. Paske w pa sa k wè menm si m la, vye fò la fin marye ansanm avè m e maltrete l ap trete m ap trete m. Kiyès? Kòman w ap bat la? An? Ti etwal sa w ap bat la? Ou pa serye? Li menm wi. Kalte kreyati sa. Ou nou pa konnen m si w pap manje. Oh wi, m ap pran ti bagay, m pap pran anpil non. Tèlman kè m sere m fè ti pate a pou m manje m pa ka manje l tèlman Belo ap mal viv ansanm avè m anndan kay la. M santi m about. E di m non sa misye fè w konsa menm? Oh Belo se bat mwen, se maltrete m, se joure m nan kay la, Belo pa respekte m. E Belo di m se ou k ap ba l konsèy pou maltrete m konsa. Sa. Ba li MC. Pa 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 ke misye tande. Mwen se te madan Belo. Ou gen men wi. Ou gen men. Bon fèl menm manje m pa ka manje. Antouka cheri, m bezwen w papa pou n pale. Lè w antre lakay la. An ban ale non pè, ann ale, ann ale. M bezwen w papa. Mache pè a. Ann ale pè a monchè. Rapid men, sa w genyen? Pè a, mwen di w bezwen m. Nou pral lapiye nou la pou n fè yon ti pale. Enben ok. Ou dakò? Wè. Enben ok. Wi pè a, men mwen. Paske m konn ti dam lan hein. Mwen nan kraze w men manti pè a, ay fout manti. M konnen l wi men. Ou pa konn ti dam nan? Bon m di w m konnen l men oh. Ti dam lan fèk marye avan yè wi. E sa k fè w t ap gade m kòmsi w anvi touye jo avè m devan lòm li a? Ti dam lan marye men. Mari m frajil wi men. Pè a, silvouplè, ou wè si w pa vle m antre avè w kòm ou di m ou konn ti dam nan, si w pa vle m al di Lovely al fè Lovely fout ou deyò nan kay la, w ap degaje w chache ti dam nan mwen. Mari ti dam lan frajil, li fèk marye, e pa de kòb li pa depanse non menn. Zafè w ap divize maryaj la, w ap divize yo. Pè a, ann pale pè a, wè, m poko. M pa nan bay sa tande papa, m pa nan kraze okenn maryaj menn. Moun nan fè sakrifis pou maryaj li menn, m pa nan kraze maryaj. Pè a w ap bay manti. Ou di w konn ti dam nan pè a? Wi m konnen l. Pè a, si w konnen l, m ap mande w sèvis. Silvouplè pè a, silvouplè. Chache li mwen non. Baz mwen, tande, tande. E si mwen te marye, èske w t ap dakò pou moun kraze maryaj pa m? Pè a, m ap di w yon bagay. Ou gon sèl chwa pou w fè la. Ou wè, si ou pa vle fè m kwaze a manzè, m ap fout di Lovely ou renmen avè l. M ap fout ba w manti sou ou. Ou mèt di nenpòt bagay. Vye Lovely a yon vye zo rat li te ye, mwen ke mete l sou moun. Èske w konprann mwen? Pè a, pa vin fè, ou kòmanse, pa vin fè kaka la non pè a. Met mwen atè. W ap fè m jwenn manzè. Degaje w pè a. Degaje pè a. Pa chofe tèt mwen, pa chofe tèt mwen, mwen konn sa m ap fè bay. Èske w tande m? M ap bon se kaka. Pè a wi, wi pè a. Èske w ap fè m jwenn li? Baz mwen, m tande w jan w konnen ou di w renmen l, men m ap fè tout mwayen de mwen, m pral eseye pale a ti dam lan pou ou. Si l di m l asepte avè w, bon, m a konn sa m ap fè. Ou wè nan kay la pè a, menm manje m pa ka manje. Konprann? Antouka baz mwen, bat pou jere sa. Defwa m menm bliye benyen pè a. Jere sa baz. Ou al renmen fanm ki pa pou ou, fanm madan marye moun pa pa. Humm. Li te mèt marye, li te mèt pa marye, m ap fout pran nan men nèg la. Si w te konn sa k gen la, si w te konn sa k gen nan madan marye moun, ou t ap fè respè w wi. M pa bezwen konnen. Ou t ap fè respè w, men baz mwen m di w m ap jere sa, kite m jere sa. Lè w divize yon maryaj, e bo gason yo rele w wi. Baz mwen kite m jere sa, ou tande? Tande? Pè a, wè. Mwen m p ap ret anpil non papa. Pa rete zafè w, m ba w defi pou w pa fè m jwenn li pou wè. Ann ale papa, m al m Ann ale, ou mèt ale. Deplase. M pale avè l. Deplase. Al jwenn zo a tou a. Mwen m la kanpe w la. Sa k pase w? Yo di yo idantifye w. M tande èske chèf nou ye? M pa wè. M ap idantifye m mesye. Yo zanmi kanpe tèt ou. Mesye, pa sa lalwa a di nou? Lalwa a di pwoteje e sèvi nou menm menm mwen sou gè nou kanpe wi. E ou k ap di nou afè lalwa? Mesye a de telefòn sou li. Chache enfòmasyon. Bon zanmi bay kòd koute. Jan misye sanble bandi menn. Poukwa misye pa youn nan nèg yo? Bon misye pa moun nan zòn nan. Ou pa moun nan zòn nan epi w ap sikile nan zòn nan konsa. Zanmi, bay kote w soti rapid. Lè nou panse nou bandi konsa. Mesye, sa k pase nou la? Gade. Ou pa moun nan zòn nan, sa w vin fè la? Mesye, 3 zan m genyen bò isi an wi. Paske m pa fèt nan zòn nan ki fè nou di m pa moun bò isi an. Ale di bò isi an pou m te fèt pou m te moun bò isi an. Ou gen chans. Gade, ou ta pral nan gadavi a dwat la. Pè a konnen? Si pè a konn fanm nan, sove monchè m mèt kòmanse mete m bon jèn jan, w konprann? Ranje dra m sou, ranje chemiz mwen sou mwen. M pral tèlman bay pè a presyon, m ap fout fè l ban m, m ap fout fè l jwenn ede m chache fanm nan. Antoulèka, m pral sou plas la anba, m pral fè yon ti veye l m wè sa k pase, w konprann? Ann veye. Gade zanmi, solèy la twò cho la, vin la, vin la, avanse, avanse non. Mesye, kòman n ap fè la menm? Avanse, avanse la. Ah non, non. Vin jwenn mwen. Kòm ou nan zòn nan depi 3 zan, pa vre? Wi. Èske w rekonèt yon eleman ki rele Maud ki abite nan zòn nan? Vin pran pòz ou pa konnen non. Mesye, m nan zòn nan depi 3 zan, m pa rekonèt Maud la non mwen menm. Misye rele Maud. Nou bezwen misye. Misye annafè ak lapolis, li annafè ak lajistis. Nou bezwen misye. Woy! Woy! Wou! Wou! Humm! Humm! Oh! Oh! Humm! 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 Oh! Wou! Nèg yo bat mwen anpil! Fò w degaje w fè nou jwenn misye. Bon m pa konnen l chèf la ou di m fò m degaje pou m bay misye. E talè. Zanmi w ap pale wi. Talè m ap montre misye foto a. Montre misye foto a. Men foto misye. Wè byen gade, gade byen, gade byen zanmi. Ebyen m ap gade chèf la o, poutèt mwen pa gen anyen avè nou. Sa se youn, sa se yon lòt. W ap rekonèt misye, paske misye gen yon sè l ki fèk sot fè yon bèl maryaj. Pa gon moun nan pa kouri. Jezi. Oh! Oh! Yo. Pa gen la. Mesye, wè, se nenpòt ti bagay ki fèt la, mesye, nou sou kou tande, jere may nou la. E si nou nap tann la wi. Nou gentan sou kou la wi frè. Bagay la konsa li ye menn ok menn. Sa w gen la menn? Mwen pou moun yo bat mwen. Sa m fè sa k pa sa. Sa w te gen a nèg yo bat ou menn? Sa w gen la nou menn? Sa w pran brase bò konsa menn? Ou pa madanm nou menn. Sa w te fè yo? Sa w te gen avè yo menn? Ah baz, yo, pa ka pale. Pa ka pale. Men kote w rete la menm? Petèt li ka mennen w lakay ou menm. Pi wo a m rete baz, pi wo a. Oh. Yeah. Sa e si mennen w lakay ou menm? Silvouplè, silvouplè. Ay. Belo se maltrete, Belo trete m de kokorat, fanmi m de kokorat. Belo pa ban m respè nan kay la menm. Yon di m nan. Kite m di w. Mwen menm m leve avèk misye lontan. E vye frè m, e vye zanmi m. Men sa k pase misye. Misye pa t konn pran fanm preparatwa tankou m. Misye se fanm kouche m, peye m, mare l te konn pran. Ou konprann? Li gen rezon konsa. Imajine la etwal nan kou k ap briye sou tout poto limyè. Se nòmal l ap maltrete w. Ou pa wè eta figi w? Kite m pou kite l. Konsa ou pa kite l pran m. Sa w di konsa misye? Tèt ou pa dwat? Kòman kite l pran w la? E pa de bon zanmi nou ye? E pa menm nou menm nan? Mwen vle m pa ka nan kont pou fanm non. Ou pran misye m pa ka gen pwoblèm avè l. Li pran m pa ka, li pa ka gen pwoblèm avè m. E pa vre baz? M kwè gen 3 moun ki fenk sot marye yo rete tou pre a la wi. Mande enfòmasyon desann pi ba a la w ap jwenn li chèf la. Kay yo kole kole. Chèf Edi. M poko konprann sa misye ap di la. Pi ba a la ou di? Wi, pi ba a la, w ap wè kay yo kole kole chèf la. Ebyen ok. Men, men non. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ebyen ok chèf la. Kòmanse demare w non. Oh! Sa yo sanble 2 gang epi m tande yo di yo chèf. Kareman nèg la fouke mayo m kareman. Gad kesyon fil li menm. Bon, chèf Edi, nou jwenn yon enfòmasyon toujou. Sa yo ye, sa n ap fè? N ap avanse toujou. N ap poze yon de sitwayen, yon twa sitwayen kesyon ankò pou nou kapab gen pi bon enfòmasyon. Epi chèf Edi, lè w ap pran pòz yo konsa, e gwo tè bandi yo ye. Sa k pou nou di? Sa pa, misye sanble a youn nan nèg yo. Bon, antouka, nou pa gen prèv. Ale menm. Wou! Jèn gason gen tan dwat. Sa w ap di konsa menm? Kòman sa m ap di konsa? Ou gen fanm nan ou pa konn valè. Nòmal pa yon lòt moun jere l. Talè gen mwen m p ap pran nèt. De kou m ap fè l. Frè l la konn valè m mwen menm. E ki bagay frè l sa fout avè l frè l la ou te marye? Gad figi misye misye ap sanble yon gwo yanm. Se kwè mwen ap jwe gwo yanm. Gade l. Gad ti nen l. Gad ti nen l. E ti pate a byen gou. Oh, gad sa m mache, ou poko janm di m rive toujou menm. Nou tou pre a men, nou tou pre a. Pou dat mwen kanpe la, Saj desann anba, l al bay yo bak li e m di l non pa desann. E de souf fanm figi nèg sa, li deja s on bandi. Kounya l al bay kraze zo l anba mwen menm m pa gen, m pa gen lajan nan men men li ka fè m kounya la si l al bay touye l la sa m pral fè. Ebyen manje nan menm so pa ale twòp pou pa touye. Fò met nan bò misye. Misye pa konn kisa sa vle di la femme. La femme okipatoire. Misye bezwen okipe fanm nan. M pral pran maten la l gentan fè pati pou mwen jan fè. Sa bon ba misye. Bravo! Gade byen m pap baw nan pam nan. Ah! Mezanmi gad masaj bay yo fè Letènèl wi pale ti gason m di non pa ale kounya gade. Gad sa masaj bay yo fè. Cheri yo touye m. M pat pale w m te di w pa ale non ale. M pale w ou fè tèlman tèt ou di m pale w. M di w non mesye deja m bandi kounya. Ou konprann? Depi wè misye mache nan kay la, li rele m. Mwen menm mwen k ap mete l deyò nan kay la. San vègòn. Gade lè l. E ou te misye ap mache tou santi wen. Pa fout lave pou li. Pa mwen nèg sòt tankou mwen. Tonnè boule m. Yo ki lè w fè pate sa yo la menm? M toujou fè manje pou li. E sa sèl itil mwen nan kay la. Manje manje m epi bay. Anyen ankò. Mwen menm frape l pa frape. Sa k rele konsa? Anyen li fè. Mwen? Li pa bon kote m. Mwen menm m te ka pran pa manman ou ka. Kouman pa konn sa m fè sou kabann. Lè m pran kabann nan e kraze m kraze l. Mesye, men Babilòn wi. Repliye, repliye. Kouvri, kouvri, pa pete, pa pete.